Ok. Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a m pote yon videyo pou nou ankò pou m fè nou konnen 5 bagay nou pa sipoze fè lè nou fenk kreye yon chanèl. Paske menm jan gen bagay nou sipoze fè lè nou fenk kreye l, konsa gen bagay tou nou pa sipoze fè lè nou kreye yon chanèl pou nou grandi chanèl la. Premye bagay la m ap di nou pou nou pa fè se pa fokis twòp sou abòne. Plis fokis pou moun vin gade. E depi moun nan fin gade l, depi l renmen sa l ap gade a, gen yon chans l ap abòne. Kidonk plis fokis nan fè moun wè chanèl la. Pataje l. Pataje l sou Facebook, WhatsApp, TikTok. Kote w kapab. Tout kote w kapab fè moun wè l. Pa ret nan figi yo. Lè sa yo wè l, yo klike sou li, yo wè de kisa w pale. Epi, si yo renmen sa w pale yo, sa y ap fè, y ap kontinye gade. Se konsa w ap gen bon fanatik. Olye de dezyèm pwen sa a m pral vin avè l, se pa peye pou anyen ki di w l ap ou bay 5 dola, l ba w tan kantite view, pa peye pou anyen. Pa peye anyen. Pa fokis sou peye pou anyen pou pwomosyon. Pase lè w peye pou pwomosyon, men sa k vin fèt. Se yon travay ou bay moun nan fè. Ou di, ok, m ap ba w 5 dola, w ap ban m 500 view. M ap ba w 20 dola, w ap ban m 2000 view. Sa yo fè, yo pran 20 dola yo la, yo peye moun pou gade videyo sa. E moun sa yo gade videyo a, yo pa vrè fanatik. Apre yon ti tan sa ka fèt, lè yo fin gade videyo a, se sa k fè w wè lè w fin peye, kantite view yo te pwomèt ou a rive la l kanpe. Paske li pa kontinye pwomosyon an. W ap gen yon kantite view peye pou li a sèlman. Se yon travay ou ba yo fè a fè l, men ou p ap kontinye anyen a videyo a ankò. Pa peye pou fè pwomosyon pou videyo yo. Twazyèm bagay la se pa mande moun ni abòne, ni kòmante. Pa mande moun pou fè anyen. Paske menm jan avèk pwomosyon lè w peye l la, se kòmsi w fòse moun nan, osinon ou bay moun nan travay pou l fè. Pa fòse moun fè jan de bagay sa yo. Bagay ou gen pou fè se, jan m toujou di a, se pwomote l ou menm ou. Si gen patnè w ki ka ede w fè l, ou fè l. Ou gen yon bon zanmi w ki ka ede w fè l, li fè l. Men, pa fòse moun kòmante, pa fòse moun like, pa fòse fè moun anyen. Sèlman poste videyo a, lage l kanmenm. Moun ki bezwen l lan ap vini, ap jwenn li. Katriyèm bagay la se pa pale sou twòp bagay sou yon sèl chanèl. Si w vle pale de plizyè bagay, fè plizyè chanèl. Tankou mwen menm, mwen gen plizyè. Sa se, m fenk kreye chanèl sa, w ap gade videyo sa sou li kounye a. Men m gen lòt chanèl deja. M gen yon chanèl kote se mayo sa se pwomosyon, se yo ki sipòte videyo sa. Kidonk, pa fòse bagay yo twòp. Sèlman, fè yon chanèl, ou konn de kisa w pral pale ladan, ou fokis sou sa w vle pale a, ou pale sou li sèlman sou chanèl la. Epi pou kontinye pezape, w ap gen moun, w ap bay moun, w ap gen moun, w ap gen moun, w ap gen moun. Pou konn depi w lage videyo a, poum, se kòmsi se tann yo t ap tann li. Epi w ap wè, w ap wè ou chaje view. Paske moun nan, sa w ap bay la enpòtan pou li, l ap tounen, li vin gade l. Sèlman fè bagay ki enteresan. Pa sèlman fè bagay, pa fè videyo sèlman pou w enterese. Se pou fè yon videyo kote ke ou enterese ladan, epi l ap benefisye lòt moun. Lòt moun nan ka, kèlkeswa rezon an, li benefisye l, li benefisye l. Kidonk, pale de yon sèl bagay sou yon chanèl. Si w bezwen pale de plizyè bagay, w ap oblije kreye plizyè chanèl. W ap oblije kreye plizyè chanèl. Lè sa a pou w pa nan pwoblèm avèk moun k ap gade yo. Sa sa vin fè? Si w t ap pale de, tankou, ann di w t ap pale de News Haiti, jan mwen gen chanèl ki fè l. Y ap pale de sa k ap pase Ayiti. Epi w ret konsa, ou pa pale de sa ankò non. Ou vin pale de yon bagay ki pa gen okenn rapò avè l. Lè yon moun ki te konn gade l vin klike sou videyo a, l wè se pa sa l ye, l ap just fèmen l. Se youn nan bagay YouTube pa renmen tou. Lè l wè moun pa enterese sou videyo w, li oblije pa pwomote l. Men si l wè moun nan, chak fwa l lage yon videyo, l vini, li gade tout videyo a, se konsa YouTube menm ap pwomote videyo w, l ap pote l bay moun ki chèche jan de bagay sa w ap. w ap pote bay fanatik ou a. Se la nou pral rive sou senkyèm pwen an. Senkyèm pwen an se, tanpri, depi w kòmanse bat pou w kenbe pwomès ou. Kenbe pwomès ou avèk fanatik ou. Tankou si w di w pral lage yon videyo demen si Dye ve, fè tout sa k depann de ou pou w te gentan gen videyo a kenpòt depi avanyè. Kidonk, lè lè a rive pou w lage videyo a, ou lage l alè. Se youn nan bagay ki pral fè moun kòmanse pa enterese. Y ap wè w pa serye. Kidonk, si w di w ap lage yon videyo a 3 zè, 3 zè a rive, fò m ka wè videyo a moute. Fò m klike sou li, m al gade si se li m t ap tann a 3 zè a, fò m gen lòt bagay n ap fè, fò m wè l moute. Pa bay fanatik ou manti, toujou poste nan lè ou di w ap poste a. Lè sa a, moun nan ap vin konte sou ou plis. Y ap pran w pou moun serye. Epi tou, y ap kontinye gade w paske se sa nou tout bezwen. Nou bezwen pou gade videyo nou, pataje yo avèk moun yo panse ki enterese avèk sijè n ap pale a. Sou pwen sa nou fini. Se 5 pwen m toujou bay. M ap di nou deja m ap bat pou m kite yo 5 minit ou 6 epi pi ba. M p ap fè yo vin pi long ke sa. E donk, nou ka kòmante, kite yon mesaj de yon bagay nou vle m pale. Pou kenpòt moun ki vle kòmanse, kite yon kòmantè, fè m konnen si nou gen yon ide nou vle m pale de li, m ap pale de li. E konsa, pou nou kontinye fè l ansanm. Peace. Moun ka vin di w lekontrè, depi w pa gen.